Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè w ap gade videyo sa. Jodi a mwen vin avèk yon ti videyo pou nou ki trè espesyal. Nou toujou konnen tout videyo m yo toujou espesyal. Se ti videyo ki chaje konsèy. Jiska pou m kòmanse, m ap remèsye tout moun ki deja abòne yo, ki deja pataje, kòmante. M santi sa fè m fyè anpil, m santi n ap ede fè travay la. E konsa tou m ap remèsye tout moun tou ki poko abòne, ki poko pataje. E m kwè ke apre nou fin gade ti videyo sa a, nou pral fè l. M voye love la pou tout moun nèt. Jodi a m vin pale avèk nou yon ti videyo ki trè espesyal. Yon ti videyo de konpòtman. Ok? Tout moun konn sa sa vle di konpòtman deja. Ok? Konpòtman se yon bagay estrawòdinè. Konpòtman, se pa tout moun ki gen menm konpòtman. Se pa tout moun ki gen menm konpòtman. Nan lavi, gen moun ki gen trè bòn konpòtman, konsa gen moun ki gen tou movèz konpòtman. Toutfwa ke ou gen bon konpòtman, lè sa w ap wè ou pi alèz, ou viv pi alèz, tout bagay vin pi fasil pou ou, tout moun kontan rete bò kote w, tout moun kontan ofri w sa yo genyen. Ok? Kou w gen yon pwoblèm, tout moun nan zòn kote w rete, moun ki konnen w, se pwoblèm pa yo. Paske w gen yon trè bòn konpòtman. Nan lokalite kote w ap viv, se trè bèl. Men kou w gen yon movèz konpòtman, tout moun pa zanmi w. Tout moun pa renmen wè w. E menm si w te gen kenpòt pwoblèm ou genyen la, sa pa regade pyès moun. Paske w se yon moun ki gen movèz konpòtman. Jodi a m vin di nou, movèz konpòtman p ap mennen nou lòt kote. Movèz konpòtman se yon bagay k ap fini ansanm avèk repitasyon nou. Ou gen yon fason ou dwe konpòte w. Lè w lakay ou, lè w nan travay la, lè w nan lari, lè w nan mache, lè w al lekòl, kenpòt kote ou ye, ou dwe konpòte w yon fason pou tout moun ka rejwenn yo nan ou menm. Ou pa dwe gen yon konpòtman ki mal, non. Gen yon pakèt moun, lè yo andedan kay, yo lakay yo, yo gen yon trè bòn konpòtman. Ok? Yo trè joli. Men kon yo soti nan lari, yo gen yon movèz konpòtman ki trè dwòl, ki trè lèd. Non. Se nòmal, m soti nan lari, m dwe toujou gen menm konpòtman m te gen lakay mwen an. Paske mal konpòtman w ka pèmèt ou soufri, mal konpòtman w ka pèmèt ou tonbe nan yon pwoblèm. Si pa egzanp, ou antre nan yon biwo, w al dèyè yon travay, gon jan w konpòte w, gon jan w parèt, menm si yo te bezwen moun nan nan travay la, yo p ap pran w. Y ap di w yo pa bezwen moun pou moman sa a. Men gon jan w dwe konpòte w, gon jan w konpòte w depi nan baryè travay la, ou gentan nan travay la. Yo pa menm kite w pale menm, yo kite w wè se yon moun ki gon trè bòn konpòtman. Ok? Konpòtman nou dwe diferan. Moun ki pa konnen w lan, moun ki pa rekonèt ou a, sa k fè l pral fè yon ti kal pale de ou menm, se konpòtman w. Ok? Toutfwa ke w gen yon trè bòn konpòtman, lè sa w jwenn plis aplodisman. Ou jwenn plis moun ap pale de ou. Ou jwenn plis moun renmen w. Men toutfwa ke ou gen yon movèz konpòtman, pa gen moun ki anvi, menm non w yo pa anvi site nan bouch yo. Ok? Lakay la, konpòtman dwe, menm konpòtman ki gen nan lari a, li dwe lakay la tou. Paske ann pran le ka gen moun, konpòtman yo gen nan lari, konpòtman yo gen ak zanmi, yo pa gen konpòtman sa lakay la. Yo pa gen konpòtman sa ak manman, ak papa, ak ti sè, ak ti frè a. Yo gen konpòtman ki trè dwòl, ki trè brital. Men lè se yo nan lari ak zanmi, yo gen konpòtman ki trè saj, trè joli. Jodi a m vin di w non, pa fè sa. Ok? Konpòtman w, konpòtman w se pa yon bagay ki dwe chanje. Toutfwa ou joli, toutfwa ou gen yon konpòtman ki trè dou, li bèl anpil. Sa vin rann ke tout bagay vini pi fasil pou ou. Ou ka rete nan lokalite lakay ou. Ou pa gen travay, ou pa nan anyen. Men pandansetan, pa rapò de konpòtman w, fason w se yon moun ki trè dosil, ki trè joli, ki trè afektye, ki respekte moun, ki di moun bonjou byen, ok? Tout moun nan zòn nan ap chache travay pou ou. Gen moun ki konn ap chache travay pou ou, ou pa menm konnen si y ap chache travay pou ou. Paske w se yon moun ki trè gen yon bòn konpòtman. Ok? Men toutfwa ke ou gen yon movèz konpòtman, kite mele yon moun. Bon ou ka al dèyè yon travay menm moun nan kay pase w anba li, li fè w pa jwenn travay la paske w se yon moun ki gen yon movèz konpòtman, konpòtman w pa bon. Lè w kòmanse joure moun lakay, anndan kay la, se vin tande. Lè w kòmanse di manman w vye pawòl se vin tande. Papa, w ap fè yo gen yon egrètman. Vwazinay menm ap se pa pale. Ok men lè w gen yon trè bòn konpòtman, jan sa bèl, lè w gen yon trè bòn konpòtman, tout kenpòt tèt fè mal ou genyen, tout moun nan zòn, tout moun ki konnen w, se pwoblèm pa yo. Tout moun ap pote medikaman, tout moun ap pote te, sa k ap pote konprime. Ok? Oh, entèl ti mesye sa oubyen ti madam sa, ou se moun ki respekte moun anpil, se yon moun ki gen yon trè bòn konpòtman. Ok, se pa yon moun nou ta vle pou li ta soufri. Jounen jodi a m vin di nou sa, si w te gen yon movèz konpòtman, li p ap itil ou anyen. Lè sa a, w ap toujou nan sa w ye, w ap toujou nan pwoblèm. Si w te gen yon movèz konpòtman, pa rapò de movèz konpòtman w, jiske si se li menm ki fè w pa ka jwenn travay pou travay. Se li menm ki fè w ap soufri grangou w ap soufri a. Se li menm ki fè w pa gen yon bon zanmi pou bay blag. Jodi a m vin di w chanje konpòtman w. Dakò? M ba w garanti sa, chanje konpòtman w pou wè apre de twa jou, pou wè si tout choz yo pa vini fasil pou ou. Travay ou t ap chache a pou wè si w p ap jwenn li. Ok? Zanmi w te bezwen pou wè si w p ap jwenn li. Ok? Tout sa w te bezwen an, bagay ou te bezwen nan kay la, soulye ou te bezwen, tenis ou te bezwen, sandal ou te bezwen an nan men paran, pou wè si yo tout p ap vini alèz nan men w. Men tout fwa ke w gen yon movèz konpòtman, w ap toujou nan plenyen, w ap toujou nan sa k pa bon, ok, w ap toujou nan pa gen travay, w ap toujou nan yon pakèt de jan de bagay. P ap gen moun k ap anvi chita bò kote w, pa gen moun k ap anvi wè w, paske w se yon moun ou gen yon movèz konpòtman. Zanmi m k ap koute m jodi a la, Mwen menm, mwen se yon zanmi parèy ou. Ok? M ta renmen pou w ap viv byen. M ta renmen pou tout bagay ap byen mache pou ou. Menm si m konnen sitiyasyon yo kijan yo ye dèfwa. Men sof mwen m ka di w, gen de fwa w ap soufri, se ou menm ki rann ou w ap soufri. Gen de fwa ou ak dlo nan zye, se ou menm ki rann ou ak dlo nan zye. Ok? Paske, sa m vin di nou jodi a, chanje konpòtman w. Men, chanje lavi w, fè w vin tounen yon lòt moun. Konpòtman w te genyen avan yè a, chanje l. Chanje l pou w wè si tout bagay p ap mache nòmal. Jisteman, se ti videyo sa m te vin pote pou nou. Gen pi bèl dèyè toujou. M swete nou gade li, pran egzanp sou li, paske m kwè gen yon pa, ti videyo sa li pral fè yon pakèt efè nan lavi yon pakèt moun. Gen yon pakèt moun ki te konn ap mal fonksyone avèk fanmi yo, avèk vwazinaj bò lakay yo, paske ou pa ka tounen yon delekan nan bò vwazinaj bò lakay ou. Ou pa ka tounen yon moun tout jounen nan joure nan pale anpil non. Ok? Dirèkteman, apati de jodi a, si se yon moun konsa w te ye, m kwè ke ou pral chanje lavi w, ou pral chanje konpòtman w, e ou pral wè tout bagay pral fasil pou ou. Ou pral wè tout moun pral anvi rete bò kote w. Lè w soti nan lari, tout moun ap siveye lè w ap antre. Ok? Men, si tout fwa ou pa fè sa, w ap wè w ap toujou ap nan pwoblèm. Anben se zanmi w, nou deja konnen l deja. Se papa bon kè. Ton Will papa bon kè. Nèg konsèy la. Dirèkteman, m swete nou al gade ti videyo a, pataje li, kòmante li, paske kòmantè yo byen pou mwen anpil, paske m konnen nou pral fè sa trè byen, epi like li. Toutfwa ou potko abòne, m swete ke w fè li, paske gen anpil bèl bagay dèyè toujou. Ok? M swete w pase yon trè bòn joune avèk Jezi. Bye bye!